Haïti est située dans l'archipel des Antilles, à l'entrée du golfe du Mexique. Se sa k fè Ayisyen pa vle rete ni Brezil, ni Chili. Depi yo antre nan tè sa yo, swa yo pran avyon, swa yo pran a pye pou yo lage yo Meksik. Lè moun yo di timoun sa tonnè boule m, li ta sipoze jwenn yon meday oubyen yon kouwòn. Tonnè boule m. Wè, mwen kwè l ka. Li mouri, li nan syèl la kanmenm. Men wè papa Bondye, kote w ye nan syèl la, w ap chwazi 3 zanj oubyen 3 moun ki mouri nan wout lan, oubyen ki gentan rive k mouri. Gade, voye 3 fanm sa yo al jwenn moun ki ekri liv sa pou fè yon krè avè l. Paske wè liv sa gon verite k ap degaje kòlè. Oh, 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 Naomi, Naomi. Alo, mon amour. Kòman w ye, chouchou? M wè w voye mesaj. Wi, sa w di nan mesaj la la a? E nan biwo m sot la, bagay sa yo m ap antre la. Yè, ou di m pa fè w konfyans, ou pa fè m konfyans, bagay sa yo. Bon, mwen menm m fè w tout konfyans sa, Naomi. Ou pa fè m konfyans, cheri. Ah, machè, kòm pa gen moun k ap gade. Bon, nou nan otèl a nou de. Nou wè m kale koulout mwen. Mwen nan a nou de m rankontre w premye jou, m kale ti koulout mwen m mete l nan bouch ou ki gen 32 dan wi Naomi. 32 dan ou genyen. Hein? Met koulout mwen nan bouch ou. Non, on ti vyann san zo konsa. Non, m pa pè. Ou menm ou pa fè m konfyans. M fè w tout konfyans sa. Ah, nou menm fanm nou gen grenn. Ah men Naomi pa gen pwoblèm. Mwen menm m fè w konfyans. E sa k fè w apre m ap toujou ka kale l met nan bouch ou. Paske m gentan konnen, ou konprann, ou p ap ka fè m abi, ou konprann, m konnen ou p ap ka fè m abi, m fè w konfyans. Ok? Ok Naomi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ah, n a pale. M wè w fache, pa gen pwoblèm, n a pale. Ou konprann, mwen m fè w konfyans. M kale grenn mwen, m mete l nan bouch ou, ou gen 32 dan, m pa pran anyen. Ou konprann? M fè w konfyans. Ok, n a pale. Cut blocks come around with the Ruger, had a headshot on you. Sa w genyen pitit? Se yon brèdsèl wi bagay la ye. Si l t on bwèt ak ka pran l?